nan grèf prensipal la, kabinè denstriksyon, pa t janm gen vòl a repete, a repetisyon ki fèt konsa sou lòt dwayen. Se sou Bernard Sainvil tout bagay sa yo ap yo rive. Ladan l. Nou menm sa ke nou fè, imedyatman nou alète direktè santral polis jidisyè la ki te di n l ap voye yon ekip. Nou rele jij de pè de la section sud de Port-au-Prince, Mèt Philippe Vincent ki pa t pran tan tou pou l te rive sur les lieux. Nou pa t penetre espas yo, nou te oblije tann jij vini avèk dcpj pou n penetre yo. Nou te fè konsta materyèl yo avèk jij de pè, nou gade. Nou te wè dè tras defraksyon nan kòfrefò antife ki nan biwo jij la. Men fòk nou di w avèk grefye a, tout efò n t ap fè pou n te ouvri li yè pou n verifye si genyen dè zobjè ki pòte mankan, nou pa t kapab. Nou te dedwi tou ke pa genyen anyen ke yo te pran ladan l. Se sa n te dedwi, men nou potko gen prèv. E lè dcpj vin vini avèk ekip li, BPST, Bureau de la Police Scientifique et Technique, avèk bri, inite espesyalize, nou te ouvri kòfrefò la. Te genyen anviwon 7 dosye nan biwo jij la. Sa vle di dosye ki te la yo, nou te nan kòfrefò a ki te genyen l, nou te jwenn yo. Men fòk mwen di w tou, jij la, depi lè li gen dosye a, li toujou pran dè dispozisyon espesyal pou l sekirize tout pyès nan dosye a. E nou menm, sa nou te konkli avèk jij la, dosye sa a tèlman sansib, jij la pa janm kite l anndan tribinal. Chak fwa jij la gen pou tande moun, li pran sa l bezwen nan dosye a pou l tande moun. Aprè lè fini, l al depoze l, ni sa l pran, ni sa pwosè vèbo yo, l depoze l, paske se yon dosye ki ekstrèmman sansib. Nou konnen palè jistis Pòtoprens, se yon zòn ki difisil daksè, se Bisantnè. Li pa sekirize a 100 pou 100. Sa vle di, yè, apati de premyè verifikasyon nou fè, nou pa wè anyen ke nou pa jwenn nan sa jij la te genyen nan biwo l. Men fòk mwen di w dosye ki konsène ankèt sou asasina prezidan an, dosye sa a, jij la te toujou pran dè dispozisyon pou sekirize l. Se sa m ka di w, yè nou verifye l. Lè n ale nan grèf kabinè denstriksyon, nou wè dè tras defraksyon nan yon kòfrefò, nou konnen ki te genyen yon dosye sansib, daprè sa grefye ki responsab kabinè a di nou. Men lè nou verifye, bon, fò m di w depi kèk jou, mwen menm avèk grefye an chèf la, nou te deplase dosye sansib sa. Nou verifye, nou jwenn dosye sansib sa e nan kòfrefò a tou, sa k te ladan l yo, yo rete se te yon dosye avèk 2 kòdide. Men, nan nivo grèf kabinè denstriksyon an, grefye a di n jiskaprezan tout bagay oke. Kounye a, nou sèlman rete espas grefye Mozart Asia pou l fè yon envantè ladan l pou l wè si genyen dè bagay ki pòte mankan. Trè byen. Si nou byen konprann, dwayen Bernard Sainvil, nan sa ki fèt yè nan nivo palè jistis lan, nan nivo biwo jij Garry Orélien an menm, te gen 7 dosye nan biwo jij la. Tout dosye sa yo la, yo pa retire anyen ladan l, se sa? Se pa pou di w 7 dosye non ki te gen nan biwo a. Nan kòfrefò a. Ke yo t al eseye kraze, yo pa t rive kraze a. Te gen 7 dosye nou jwenn yo. Nou jwenn yo. Fòk mwen di w dosye ki konsène ankèt sou asasina prezidan an, jij la te toujou pran dè dispozisyon pou l pa kite dosye sa a anndan biwo a. Ok, si n byen konprann, e nan biwo. Pwosè vèbo ki drese yo, yo toujou la, dosye a la, pa gen anyen ki manke ladan l. Ok, si n byen konprann, nan biwo jij Garry Orélien an, menm yon plim pa sòti ladan l, se sa? Bon, ou konnen n ap fè envantè pou n wè. Gen bagay, men sa k ta fè moun pi pè pou di w dosye ankèt, paske kòfrefò a, se la li konn mete ti pati nan dosye li konn pran pou l travay yo. Men lè nou verifye nan kòfrefò a, ti sa l te gen ki te ka konsène dosye a, se pa pou di w pwosè vèbo non, men kòm li te gen de moun li di m li t ap tande jedi avèk vandredi, li te kite yon ti pati, sa vle di nou jwenn li nan kòfrefò la. Men tout pwosè vèbo l drese yo, dosye a menm, an gwo l pa janm kite l anndan, nou mete l an lye sur, jij la, e chak fwa l bezwen l ale l pran sa l bezwen an pou l tande moun aprè l retounen depoze l an kòf. Sa garanti m ka bay, pa gen anyen ki disparèt nan kad dosye sa. Ok. Trè byen. Sou radyo Kingdom FM. Mwen t ap tande direktè egzekitif la pale de plizyè kanbriyolaj. Non, nou t ap vini, nou t ap vini, wi. Ban m yon segonn sèlman. Wi, yon segonn sèlman. Donk, ou konnen sa, enfòmasyon an, se li menm ki vrèman prensipal la, paske gen anpil moun la k ap rele depi maten la, e ki dosye ki disparèt. Donk, daprè enfòmasyon ke ou, pa gen anyen, vwala. Sou Kingdom FM, dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan deklare. pa gen anyen ki disparèt nan biwo jij Garry Orélien, e ou pale tou nan nivo, nan tout dosye a, ou pale tou nan gen youn nan grèf yo ki pa gen anyen tou, men gen. Kabinè denstriksyon te gen yon dosye sansib nan yon kòfrefò, men fòk mwen di w depi kèlke jou, avèk grefye an chèf la, responsab grèf kabinè a, nou te deplase dosye sa a, dosye sa a li an lye sur tou, yon lòt dosye. Grefye kabinè a di m jiskaprezan l pa wè anyen danòmal jiskaprezan. Sa vle di la a pa gen pwoblèm. Kounye a nou rete biwo jij grefye Mozart Tassy a pou nou verifye avèk Mozart Tassy pou wè si ta gen dè objè ki pòte mankan. Se sa, trè byen. Ou mèt avanse avèk repons ou t ap bay sou entèvansyon mèt mesye Pierre Espérance la kounye a. Wi, mwen di w, m tande direktè egzekitif la t ap pale de plizyè kanbriyolaj. Gen dè enfòmasyon sansib. 23, 23 vòl de mas 2018 a oktòb 2020, 23 vòl fèt, 1700 enfraksyon, e sou administrasyon pa w la gen plis ki fèt daprè sa l fè konnen. Wi, tankou mwen di w, ane dènyè, bon e pa menm ane dènyè, lè te gen pwoblèm nou rele, nou toujou fè travay nou, drese rapò e mande pou ankèt ouvri. Men fòk mwen di w, dcpj te mennen yon ankèt apwofondi e yo te rive jwenn responsabilite yon okton tribinal la nan plizyè bagay ki fèt. E okton sa a, nou konnen li sou lè verou depi kèlke tan, dosye a nan kabinè denstriksyon, m pa pral antre nan detay kabinè denstriksyon. Nou pa rete bra kwaze, nou toujou mande pou yo sekirize espas la. Men, gen bagay m pa pral di la a. Avèk dcpj nou fè konsta yo tou, batiman an li pa sekirize a 100 pou 100. Sa vle di n ap pale de batiman piblik, sa se travay egzekitif pou yo pran swen batiman an. Li pa sekirize a 100 pou 100. De enfòmasyon sa yo m pa pral di men pou ki rezon l pa sekirize a 100 pou 100. O pli wo nivo, nou ka poze pwoblèm lan, n ap di men pou kisa l pa sekirize a 100 pou 100. Men fòk mwen di w tou, mwen menm avèk grefye an chèf la, depi lè te genyen pwoblèm nan dosye batonye Monferrier Dorval, nou te pran dè dispozisyon pou n sekirize yon ansanm de bagay nou wè ki konstitye atraksyon nan yon seri de dosye, tankou yo pale de lajan, yo pale de bijou, yo pale de zam. Yon seri de bagay ki te konn anndan tribinal la, nou pran dispozisyon mwen menm avèk grefye an chèf la, nou deplase yo. Nou lwe dè espas, nou mete yo. E chak fwa jij bezwen yo, nou deplase ankò, n siyen, nou pran yo, lè yo fini, yo redepoze yo nan menm espas la. Men pou dè rezon de sekirite, n pa ka di men ki kote nou mete yo. Men tankou n di w avèk dcpj nou gade sa tou, batiman an li pa sekirize a 100 pou 100. Nou pa janm sispann repete l, tribinal la li nan yon zòn ki difisil daksè. Fòk yo ta ranfòse konsiderableman sekirite nan perimèt la. Lè w di perimèt la, li eksteryè, men lakou a tou, fòk ta genyen moun k ap ba l sekirite. M pa pral di men pou ki rezon m di l pa sekirize a 100 pou 100, sa a m pa ka di l, se lejète si m kanpe la a mwen di l nan radyo, n ap di l avèk otorite konstitye yo pou n di men poukisa nou di l. Sa vle di si yon moun vle antre anndan tribinal la, si yo pa sekirize batiman an, l ap toujou kapab antre. Sa a m pa pral kanpe nan radyo pou m al di l. E ki repons ou gen sou kesyon rat kay k ap manje pay kay la, dwayen Bernard Sainvil? Frè m, okton an, lè m di w okton, okton se li k kenbe kle wi frè m. Ane dènyè, yo rive nan yon sitiyasyon kote yo wè men okton. Mwen di w sa wi, okton se li k gen kle k ap ouvri, k ap fèmen. Nan kad ankèt la dcpj, m pa pral di bay detay nan radyo pou m di men kisa dcpj te jwenn ki fè l t arete Okton, m kite jij denstriksyon an fè travay li. Men an asanble dè jij, nou poze pwoblèm sa a wi, nou te wè l avèk jij yo. Sa vle di lè w pran yon moun ki Okton ki gen kle nan men l k ap ouvri tribinal k ap fèmen, anpi pou jwenn men l anndan dè kanbriyolaj, se de bagay ki trè grav nan leta wi. Bon, nou di nan peyi a menm, kòman w fè konprann yon moun pou l se anplwaye w fè l konfyans ou ba l kle yon tribinal se li k ap ouvri se li k ap fèmen anpi nan kad yon ankèt pou rive pou jwenn de bagay ki kò di deli nan yon dosye sansib anpi w jwenn pou li menm l ap itilize yo nan kad ankèt dcpj w konprann bon lè sa a ou di se de bagay ki trè grav wi pou moun nan w fè l konfyans ou kite kle tribinal nan men l anpi pou wè de bagay ke yo vòlè nan yon kanbriyolaj. Ou ta di yo pran nan kanbriyolaj anpi pou vin jwenn bagay sa yo nan men Okton an, se grav. Dènyè kesyon. Men nou menm, nou te fè travay nou dcpj arete moun sa yo, frè m. Dènyè kesyon, dwayen Bernard Sainvil, avan ke nou ale. Ou gon detay, yon enfòmasyon de kisa moun sa yo ta bezwen nan biwo jij Garry Orélien an? Bon, nou konnen dosye ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse se yon dosye sansib, sansib, sansib. Nou konprann gen de moun tou, genyen de deklarasyon ki kapab fèt dan de pwosè vèbo ki kapab deranje de moun. ki kapab gen enterè pou disparèt dèpiyès anndan dosye sa. Se pou rezon sa yo ki fè depi lè dosye a te nan men jij la, yo te pran dè dispozisyon pou pa t kite dosye sa anndan tribinal la. Sa vle di dosye a li an lye sur, chak fwa jij la bezwen yon pati nan dosye a, l annik pran pati sa l bezwen an pou l tande moun, e lè l fini, li pran pwosèvèbo avèk tout pati a, anpi l mete l kote pou l mete l an lye sur pou moun pa gen aksè a li menm. Si kounye a nou te kite dosye sa yo, oubyen jij la te kite yo konsa, tankou tout lòt dosye, jan konn gen pwoblèm, ou t ap tande depi yè yo di w men dosye a disparèt. Men kòm te gen dè dispozisyon ki pran, menm si w tande y ap di nou pa janm pran dispozisyon, men m pa pral rete la sur la place publique, nan mikwo pou m ap di w men sa nou fè, men sa nou fè. W ap gade, dispozisyon ke n te pran pou n te deplase yon seri de efè, m pa janm di l. Men kòm kounye a, gen de atak ki fèt, m oblije di yo. Li pote rezilta. Wi, li pote rezilta. Si nou pa t pran dispozisyon sa yo, ou kapab wè, jodi a la w t ap tande yo di w se dwayen an ki responsab dosye a disparèt. Se sa. Lè pwoblèm yo poze, nou menm kòm otorite, fò nou pran de dispozisyon. Dispozisyon nou pran, sekirize sa nou wè ki atraksyon nan yon seri de dosye. Se pa kite yo anndan. Menm lè se grav pou w yon tribinal pou w oblije pou al lwe dè espas pou mete dè objè. Menm lè se yon tribinal ou oblije pou al lwe dè espas pou mete yon dosye sansib, men nou pran l kòm otorite, kòm responsab. Menm lè w tande yo di nou p ap fè travay nou, men nou menm n ap kontinye fè sa nou. Pa gen kamera anba e dwayen Bernard Sainvil? Nou sonje yo te plase dè kamera nan plizyè isi, men ou wè dè zak de sabotaj fanmi yo koupe tout fil yo, fè yon seri de bagay wi. Tèt chaje. Men se batiman piblik, sa vle di se leta o pli wo nivo. Nou pa pou rete nan nivo yon seri de moun ou wè se de manyè senplis. Yo rete yo di w se dwayen, se komisè gouvènman. Wi, men moun nan pa o kè de laksyon. M sot fè apwòch la, m site minis jistis la. Li pa o kè de laksyon, li pa konprann li. E ou santi se de bagay akizasyon mechant ke moun y ap fè tou. Nou menm nou pa rete lè bra kwaze. Men se yon batiman piblik li ye, fòk o pli wo nivo de leta yo ede nou. Paske se palè de jistis Pòtoprens, se pa pwopriyete prive dwayen an. Tankou m te di l dènyèman nan yon entèvansyon m fè, gen de moun ou tande k ap pale w de dwayen, k ap pale w de dwayen. Moun sa yo, menm lè yo nan machin blende, yo pa vle desann sou Bisantnè la. Yo di w yo p ap desann, sa w pèdi nan zòn sa a. Dèfwa moun nan konn rele w, li di w kote w ye, m di m nan biwo. O, ou rive nan tribinal la, men se responsab mwen ye, fòk m ale. Gen de moun ou wè k ap tire a boulè wouj sou dwayen an. Si l pa nan yon machin ki blende nan nivo 6 oubyen 8 li pap desann, e genyen menm nan machin blende a yo pa prale. Moun sa fòdyab li ta dwe mande w kote w pase chak jou pou w rive nan biwo w. Men w santi dèfwa se dè akizasyon mechant, paske moun nan pa nan pozisyon dwayen an, oubyen moun nan se a desen l ap fè l, li gen yon objektif li bezwen atenn. Men nou menm nou pap antre nan polemik a pèsonn, n ap fè sa nou gen pou n fè kòm administrasyon. Dwayen Bernard Sainvil, se vrèman dènyè kesyon an, e kòman nou entèprete aksyon k pase a la, ki eta sante oudimwens moral jij Garry Orélien, èske li santi l menase kounye a la, èske nou pral ranfòse sekirite li, kòman nou ye nan, kòman nou konprann atak sa? Moral jij la trè wo, moral jij la trè wo. Paske premye bagay ki pou karakterize yon jij, fò jij la gen kouraj. Paske se pa nenpòt ti bagay pou jij la kouri, pou l depòte l, pou l di l ap remèt dosye. Yè m t avèk jij la. Bon, m tande direktè la di tou, dwayen an, e li menm wè k t ap pale, men se mwen k administratè. Yè jij la te chita bò kote m, mwen te mande l si l gon mo l ap di, l di non. E jij denstriksyon li ye, li pa gen pou l di yon mo, sa l gen pou l di se rann òdonans li. Men, fòk ta gon moun ki pou pale, se mwen menm ki dwayen, se mwen ki responsab, se mwen ki pou pale, se mwen ki pou di men ki mezi mwen pran. Si m pa t pran mezi menm kounye a yo t ap di w men dwayen an rete la, li kwaze bra li, li pa fè anyen. Kounye a lè w rete w pran responsabilite w kòm administratè, ou tande yo di w se ou menm, men se mwen ki pou fè l, se mwen ki pou rele jij de pè, se mwen ki pou rele dcpj, se mwen ki pou dilijante yon seri de bagay. Ou konprann frè m. Vwala. Mèsi bokou, dwayen Bernard Sainvil. Se yon plezi maten an pou n te resevwa w sou antèn Radio Kingdom FM. Nou remèsye w dèske ou pèmèt nou edike popilasyon an. N ap presize ke pa gen anyen ki pèdi nan kad dosye a, frè m. Se sa, vwala. Dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, Mèt Bernard Sainvil, li te fè entèvansyon l tousuit aprè entèvansyon responsab rnddh la, Mesye Pierre Espérance.